Sa pa pwoblèm. Viza son koutwazi l ye. Viza pa paradi. E si m te renmen, m te vle Etazini konsa, m t ap gentan gen rezidans menm jan a tout moun. Ok? Bon, m pa wè pou ki rezon jodi a, tout bagay kòmsi gon fistrasyon gen Izolan. Pou pozisyon politik mwen, paske m di m pa nan PHTK, paske m di m p ap mache a PHTK. Men se tout dwa m gen kòm yon sitwayen. M gen dwa di m pa renmen l. Al gade Sendomeng la avèk kòb Petro Caribe a, kisa k fèt Sendomeng? Gade lakay nou. Sa vle di nou vle tout moun tankou ti chyen, tankou toutous ap mache dèyè moun pou nou voye zo ba yo. E sa nou vle. E mwen menm mwen lib, mwen toujou di yon moun sa. Lè m wè moun ap pale de mwen, mwen ri. E ri m ri, Izolan pa gen bòs. Pa gen bòs. Depi lè m kòmanse, m poko janm di yon nèg isi m pa ka peye kay. Depi lè m fè pitit mwen, m poko janm rakonte yon moun isi m pa ka voye pitit mwen lekòl. So m pa gen, m pa moun sa yo. Sa vle di jodi an, paske m chanje yon lòt kouch sosyal, m di m ap bay tèt mwen yon lòt direksyon, tout bagay sanble m. Paske m ka bay Akayè yon anbilans. Lè m bay Akayè anbilans lan, se pa kòb mwen non m achte anbilans lan ke bay Akayè. M kwè tout moun wè jan m te bay Akayè anbilans lan. Se yon live mwen fè, ti sa m antre a, m mete kòb pa m, sponsor m mande, mete kòb pa w, zanmi m mete mande kòb pa m, nou bay Akayè yon anbilans. E sa gentan di, nèg la gentan di, mwen la pou depite pou majistra. Ah, depite pou majistra. Ou wè m nan stad depite majistra ankò. Gade moun mwen y ap wè si m nan stad depite majistra. Si m al pou depite majistra, m deja pa anyen nan sosyete a ankò, nan ki sans m vle di sa? Moun ki konn ede m pou m fè devlopman, li p ap ede m ankò. Jodi a, mwen konvèti tèt mwen an ajan de devlopman lakay mwen. Se sa m fè. Se sa, se pa anyen m fè non. Gen moun ki gen plis pase m, sa m fè yo pa fè l non. Ou konprann sa m vle di w lan? Valè moun ki gen kòb nan peyi a, yo pa wè gen peyi a gen zòn ki gen yon nesesite anbilans, yo bay li, non. M vini nan foutbòl, m ap ede yon pakèt jèn. Yo pa wè sa, lè w ede jèn jodi a, w sove yo demen, w ap retire zam ilegal nan men yo pou met zam legal. Yo pa gen kòb pase m, yo te ka envesti nan lajenès, ou wè yo fè l. Mwen menm w ap gade a la, seleksyon Ayiti an, kè m fè m mal wi, ki pati la k nan tout pwoblèm mitik la. Lontan, lè seleksyon sa ap pati, al mande non. M frape pòt tout sponsò k gen nan peyi a pou seleksyon jwenn kòb pou l vwayaje, pou yo peye otèl wi. M pa fè yo pou tèt mwen. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di kay mwen bout. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di m pa ka manje. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di pitit mwen pa ka al lekòl. Mwen fè l pou moun, m fè l pou peyi an.